Pitit, hey, mwen menm, pa gen yon limena gran chire tankou m, pa gen nèg ki ka kite m. Ou konnen sa m di w lan, menm ke nèg la kite m, li toujou ap tounen, tounen nan dèyè m ankò. Mwen menm sa wi, oh, sa vle di manzè pa fè manje pou mari l? Hein? Oh! Hey! Mwen menm si m jwenn nèg sa, nèg la peye bil pou mwen, peye tout bagay pou mwen. E se tout nòmal pou do, pou bagay, pou fè manje pou nèg la. Oh! Ah, bon! M ap pase sou limena sa jodi a. Shit! Fanm ki ou ye? Fanm Tomazo li ye? Hey! Oh my God! Hey! Hey! Sa w gen? Sa w gen? Ban m tout sa k sou rapid. Hey! Fèmen dan w! Fèmen dan w! Ban m, ban m, fèmen dan w! Fèmen dan w la! Depi maten m ap mande m pa ka fè anyen. Vye peyi sa, peyi a cho, menm kòb ou pa ka jwenn. Oh manman. Men vye peyi sa mesye. Oh, oh, oh. Mèsi, mèsi. Banm jere misye. M te gon dola la wi. Jèn ti gason an. Bondye beni, Bondye beni nou. Bondye beni nou, mèsi. Oh, gad on blòdè. Shit! M pral bon sou li. Ey, bòs papa. Ey, bòs. Bay sa k pa pou ou a. Sa w gen? Sa w gen? Fè mwen te vijilan. Rapid! M gen toujou, m gen toujou wi. M gen toujou wi. Ou kite youn wi. Se vòlè toupatou nan peyi sa mesye, gad yon vye peyi sa. Shit! Jounen an pa mal pase pou mwen menm non men. Kèt! Gad yon lòt nèg, m pral pase sou misye. Oh shit! Yo! Ban m tout sa, fè rapid papa. Fè rapid frè m! Ah, retire zam ou sou mwen papa. Sa k pase misye la? Ban m sa w papa. Retire zam ou sou mwen papa. Sa w genyen? Ah, chita anba la, chita anba la, chita anba la. Kòman m chita, sa w genyen? Chita anba la monchè men. Yo, e friz m friz ou la papa, m ka pete tèt ou wi. M wè sa w fè m nan, chita anba la. Chita anba la. M ap tande w, fè rapid papa. Fè rapid. M ap tande w, pale. Fè rapid. Sa w gen la menn? Sa m genyen? Ban m sa sou ou. Pa friz ou friz mwen la. Wi e friz m friz ou wi, sa k genyen? Ou rizib wi menn. M pa konprann ou non. Ban m di w sa k pase menn. E sa w genyen? Pale non m ap tande w. Sa w genyen? Ban m di w patnè pa m nan. E sa w genyen? Pale. Kòm mwen kote m la, on zonbi m ye papa. Zonbi? M mouri deja wi. E pou la a? Ban m di w patnè pa m nan. Mwen menm, m bwè pwazon 10 fwa. M pa ka mouri. M pa ka mouri non. Epi, ou pa manje mango? Hein? Ou pa manje mango? Eh, ban m youn. Eh, pale non. M bwè pwazon 10 fwa, m pa ka mouri non. Kote m ye la mwen menm. Antouka, sa w te vin fè? Ou te vin tiye m? M jwenn tiye m te vin tiye w la, papa. Sa w ap tiye m pa m envite moun nan antèman m wi. M pa gen zanmi. Kisa? Envite moun nan antèman m sa w ap tiye m. Oh oh. Ah ok. Vin manje mango anvan. Non monchè. Ban m di w, pandan m avè w la patnè m nan cho kote m ye la. Sa w genyen frè? Ah. M di w patnè 250 dola. M di w menn plizyè nèg chwape yo tire m deja pa ka tiye m. M tande de misye tire misye ap tiye m. M di misye 250 dola menn. Demen maten patnè m nan. M sa fè m ba misye kòb la. Ou fou monchè. Sa w gen la? Met zam nan la, met zam nan la, met zam nan la, met zam nan la. E friz m friz ou apa? Met zam nan la, met zam nan la, met zam nan la. Met zam nan la monchè, m al achte zam. Sa w gen la menm? Ban m di w menn, jan m di w la patnè m nan menn, m dwe misye 250 dola menn. M dwe misye 250 dola. A w ap manje pi fò mango a. Pa bliye m ki zam sou mwen frè m. A m dwe patnè 250 dola menn, a patnè m ap panse la menm, m pa panse avè w la menm. A wè. M dwe patnè 250 dola. 250 dola? Ya. Shit. Sa m fè la ede w menn? Ou vle m ede w? Ah, si w vle menn, si w vle. Si fò m ta tire w papa. Si w vle. Ya menn, jan m ap di w la menn, m dwe misye 250 dola. 250 dola? Shit, man. Ey, misye sadik, man. Monchè, pandan w ap pale a la, ban mwen si m ka ede w. Men, gade non, pran sa men non. Konbyen sa ye? Konbyen l ye? Konbyen l ye? 50 dola l ye. Ah, monchè. 250 dola m dwe nèg la, man. Misye ap tire m kanmenm, man. Ah, monchè, pran l kanmenm, man. Pran l, man. Pran l, w ap pale a misye, man. Pran l kanmenm, man. 50 dola sèlman? E li m genyen, man. Pran l, man. Degaje w, man. Pa gen pwoblèm, man. Misye ap tire m kanmenm, wi, papa. Lè w vin la, lòt sezon, pa pran m la, non. Non, monchè, pa di sa, monchè. Monchè, mèsi anpil pou mango a, se m te grangou anpil, papa, ou sove m. Mèsi anpil, papa. Kò pa gon dènye grenn la, mwen si m ka al avè l non, papa. Gade pou wè si m gen la, non. Ya, m pran grenn sa, baz. Mèsi anpil, wi, papa. Ya, e pou mwen t ale, man. Enben, oke, baz. Pa gen pwoblèm, baz. Alright. O, baz! Yeah! M gen lòt grenn ki mi la, w pa pran? Oh, bon, non, man. De pa twòp, man. Mèsi, patwon. Enben, oke, baz. Yeah. Sa w fè, baz, fè l byen, papa. Alright, boss, mèsi. Mesye, jan m ap toufe misye, misye fè l te ka tire m. E maten misye la, m pa menm gen kòb menm. De grenn mango m ap manje, nèg la byen tire m. Misye p ap sis. Kèt! Epi kounye a m fè kòb tou wi. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Alix, mwen se youn nan pwodisè Haitian Delight yo. Bon, videyo sa w ap gad kounye a la, se nou menm k ap panse trè di pou ou. Sa n ap mande w, like paj lan, share videyo yo, epi n ap travay pi di pou ou. One love. Gon jan nou fonksyone, gon jan yo fonksyone. Nan ri Sent Onore, souvan se moun nou konn fouye.